M vle kòmanse pa salye TAF. TAF, tout moun, guys. Tout TAF ki kanpe avè m. Guys, tout TAF ki kanpe nan do m. Nòmalman ki pa janm lage m. Nan bon tan tankou move tan ki toujou sipòte m. Ki toujou renmen m, kèlkeswa sa k ap pale, kèlkeswa sa k ap di, ki toujou kanpe avè m. TAF, mèsi. M vle salye tout lòt team yo. Tout lòt team ki konn, ki kanpe avè m tou, paske se pa sèlman TAF, guys. Epi yonn nan bagay m vle nou konnen, rezo a, wè lè w yon tiktokè nan pwoblèm, gen tiktokè ki ka kont ou wi, men gen anpil tiktokè tou k ap kanpe pou ou. Paske m pa t janm panse Chwa Palman tou. E lè Chwa Palman rele m nan telefòn, e li wè vizaj mwen, epi Chwa Palman te rele m avèk yon souri, epi lè l wè vizaj mwen, vizaj Chwa Palman tou chanje. Epi l di, shit frè, frè m, frè m, frè m. Donk Chwa Palman m voye respè pou ou. Donk m panse moun sa yo merite plis respè. E tout moun ki kanpe avè m guys, tout team, tout tiktokè e k ap ekri m ki di nou avè w, nèg krèm, yon pakèt tiktokè, nou anpil cheri yo, m pa ka sonje nou. Tout moun k ap di m avè w, m avè w, m avè w, m kanpe avè w. E tout moun k ap sipòte m tou. Ki pa janm lage m, m vrèman santi m kontan e m di Bondye mèsi pou sa. Lè Jimo, m t ap pale avèk li avan m monte live tou, e ki ban m anpil respè. Men guys, sou demand anpil tiktokè, pandan Bency, e pandan m nan prizon tou yo di m Bency ap kole koze a madanm mwen yo tou bon. E men la se pa sa nou vin pale. Donk Bency fòse m tou, Bency di chanpyon monte live, monte live, monte live silvouplè, monte live. Sinon y ap fin avè w, y ap fin avè w, y ap fin avè w, monte live, monte live, monte live. Mwen wè li enpòtan pou m monte live. Men nou konnen, Faway la sonje nou guys. Guys m sonje nou. Pa atann ke m pral vin kriye. M son nèg ki fò anpil. M son nèg ki pa kriye fasil. M sèlman kriye lè m ap fè cho, lè m ap met plezi. Men m pa kriye pou ti pwoblèm. M se nèg andeyò, m konn mache sou pikan, m konn mache pye atè. Sa vle di mwen menm, m pa yon nèg ki pral vin kriye. M fò anpil jan nou wè m nan la. E m soufri anpil tou. M vle nou konn sa. Avan m kòmanse pale guys, paske m vini pou m pale avè nou, gon bagay m vle nou konnen de rezo a. Men kòman rezo a ye. Nou wè jan anpil moun toujou di konsa, rezo sosyo, pèp TikTok trèt, pèp TikTok trèt. Pa gen moun ki trèt vre nan TikTok la guys. Men kisa ki kreye trèt la? Se divèsyon. Divèsyon kreye trèt. Divèsyon kreye pwoblèm. Si entèl di sa, entèl di sa, entèl di sa, entèl di sa, e entèl enfliyan, li gen anpil moun k ap gade l, li gen anpil moun k ap tande l, epi l di yon bagay, epi tout sa k te renmen Ralph, sa k te vle Ralph, epi sa k potko fin renmen Ralph, tout moun pral leve kontre w, yo pral di w, se TikTok ou wè la frè m, pèp TikTok trèt. Men se pa vre, se pa pèp TikTok ki trèt. E M vle salye tou Suze la nouvelle, m vle salye tout ayisyen ki fè pòs pou mwen, menm si m poko wè tout, m poko wè tout. Men gen anpil nan yo m gade men m poko wè tout guys. M poko wè tout paske m nan yon ti otèl krèk langèt la, bagay, sa vle di gon pakèt bagay m poko wè. Men m ap wè yo. M salye tout moun guys ki kanpe avè m, pilòt la, e moun y ap ekri non yo la, Madoche, tout moun guys ki kanpe avè m nan pwoblèm nan guys, tout moun ki parèt vizaj yo, Mayko, pa konpare m cho cheri, tout moun, tout milyonè ki pale, ki fè bagay la pran lòt anplè, paske chak moun ki pale, li gen anpil valè, kit moun nan pale byen, kit moun nan pale, Mimi, tout moun ki pale byen, kit moun nan pale, Alberto, voyon, tout moun ki pale byen, kit moun nan pale mal, guys, li ba bagay la yon anplè, li ba bagay la yon gou, li ba bagay la yon fòs, kòmsi yon enèji tou, pou enèji ap vin jwenn mwen kote m ye a. Donk, du coup, guys, m remèsye tout moun an jeneral, e m renmen tout moun an jeneral, zanmi, fanmi, edmi, moun ki fè jès, moun ki renmen m, moun ki rayi m, vye faway gèday la, moun ki di lavi Ralph ap tou fini. M renmen w cheri. Moun k ap kreye divèsyon sou do Faway la. M renmen w. M renmen w. E m renmen tout moun. E m di tout moun mèsi. E rapidman m ap kontinye pale pou m eksplike nou. Men avan m eksplike nou, e avan m eksplike nou, paske pa bliye guys, kote m ye la mwen Tabasco. Mwen yon kote yo rele Tabasco. Ok, mwen yon kote yo rele Tabasco, m poko nan destinasyon m, sa vle di m poko rive kote m prale a. Donk, m pral kòmanse eksplike nou. Guys, kiyès ki Ralph? Ralph, se yon ti nèg andeyò, jan m te di l deja. Mwen grandi andeyò Opèch, Pa menm anndan bouk la, andeyò nan raje, nan mòn Badepèch. Lè mwen grandi andeyò nan raje Badepèch, mwen fè lekòl klasik, lekòl klasik mwen Opèch, aprè m kontinye m al fè segondè m Wanament. Jan nou wè Ralph la, Ralph vin grandi, Ralph renmen lekòl, Ralph renmen moun, Ralph vin pran anplè l pran. Men Ralph te oblije kite Ayiti pou l t al viv Sendomeng. De la itan, lè Ralph ap viv Sendomeng, Ralph vin ap adapte l avèk sa l renmen, Ralph vin fotograf, Ralph vin ap travay nan touris, ap travay nan otèl. Epi dikou, Ralph ap pran anplè. Men avan nan TikTok, m te konn bay konsèy.